e apèl ke nou pwofite pou nou lanse a, se ke il fo ke moun, ke l'exécutif la, notamment le Premier ministre Ariel Henry qui détient les rênes du pouvoir pour le moment, il faut ke li konprann ke nou bezwen fini ak koze a pou ke nou kapab ale nan eleksyon. Paske pou finalman nou chanje pèsonèl politik lan ki mennen nan sa nou ye a la a jodi a. Il nous faut de nouvelles têtes, il nous faut des gens vraiment à la hauteur, intègres, compétents, patriotes e ki vin travay pou peyi a. Donk, il faut ke yo kòmanse fè efò, ke l bò kote pa l la sitou, e mentnan tous les autres regroupements qui ont eu à faire des propositions, nou panse ke se pa kite yon regwoupman ki ka gen petèt plizyè òganizasyon ladan l vin parèt pou fas a fas avèk egzekitif la, men ke tout sa regwoupman, fòk gen 6 a 7, fòk kapab chita e reprezante yo chita ansanm avèk egzekitif la. Paske ale jan y ap ale kounye a, se konsi se lan gagè nou ye, se lan konba de kòk nou ye. Nou pa ladan l la. Il s'agit d'un pays, il s'agit d'une nation, il s'agit d'une patrie. Il s'agit de 12 millions d'Haïtiens à vivre sur le territoire, san konte tout dyaspora k ap viv lòt bò a. Se sa k ap jere la. Donk, il semble ke peyi an ke lè pa sou tab de negosyasyon an e ke se enterè klan, enterè klik, enterè endividi, avantaj, privilèj, ou konprann, wete yo, bon, mete m, pou chak moun fè kòb yo sou do popilasyon k ap peri. Donk, nou fè yon apèl a non yon konfwontasyon, yon afwontman jan li parèt li desine a la a, men ke moun yo konprann ke yo ka chita. Sa k anfas la, li konnen gen sa ke l kapab fè, fè l an kolaborasyon avèk sa ki di l anfas la ki te vle pran plas oubyen ki vle refè l la, fò w mete tèt yo ansanm. Chak gon bagay yo kab pote. Enben, ke yo pote l. Tout moun ap di, se bèl pawòl, se pi bèl pawòl ke w tande, rien n'est trop, aucun sacrifice n'est trop grand pour le pays. Sa se bèl pawòl. Kounye a nou bezwen wè l nan aksyon. Nou bezwen wè l nan aksyon kote ke sa mande anpil sajès, anpil souplès, anpil demokrasi, e koutwazi, e bokou de diplomasi pou jan n ap jere bagay yo. Se pa lan voye toya youn voye sou lòt, se pa lan inyore yon moun, se pa lan imilye kèlke pa e des gens ou bliye omwen les bonnes manières ki egzije yon sèten konpòteman dans des relations. Il faut ke bagay sa met sou kote. Il faut ke moun yo, anfen, regwoupman yo, e le responsable politique et les regroupements de la société civile ki sanse pou rankontre, paske kon di, il faut pas que ce soit yon sèl regwoupman ki parèt. Il y a plusieurs regroupements. Il faudrait que tout ta la chita yon grenn, tout chita. Paske si w ap fè l avèk yon grenn regwoupman, yon negosyasyon avè l sèlman, lòt yo, yon jou pita, yo pral leve, yo pral vin debòde. Et on va recommencer encore dans les mêmes problèmes. Nou panse ke nou rive nan stad, il faut ke diferan regwoupman yo mete yo ansanm, ale ansanm, ansanm avèk egzekitif ki la a. Ou pa la pou di m vin chèche w, m vin retire w la a, non. Nou vin la pou nou rezoud yon pwoblèm ke peyi a ap konfwonte e k ap mennen nou dans la catastrophe. Paske pou nou di, nan stad nou ye a la a, si moun yo kontinye ale konsa, on va arriver à deux choses. On s'expose à deux choses, comme il a été le cas en 2019, e lè t ap, an jen 2019, pa egzanp, lè moun vle pa vle, tout moun te fann nan kò Jovenel Moïse pou l ale, paske il faisait preuve d'une nullité nan jesyon de peyi a. Nou te di wi, li ta swetab ke l ale, men li pa swetab ke li ale nenpòt ki jan. E nou te swete ke bagay yo fèt ansanm e an amoni. Paske lè li fè yon eklatman konsa, bon, mennen nou nan tchouboum ke nou ye kounye a la a. Donk nou panse ke il faut ke gade bagay yo tèt frèt, comme disait défunt Préval, epi ke yo rezoud pwoblèm nan. Ke fèy de wout la, ke le mandat soit explicite, men ke se pa konprann ke se yon épreuve de force. Il ne faut pas que ça devienne une épreuve de force. Il faut que ça devienne une entente entre des gens responsables.